Dosye pral rantre dosye, enben konpayi Digicel pral nan kouri apre ke fin rezoud pwoblèm avyon sa. Nou konnen ki ke konpayi sa yo, Digicel, Natcom ap fè peyi Dayiti, moun k ap viv sou teritwa sa se, ou fè plan, ou pa ka jwi plan w, tanto ou tande gen koupi, gen kote ki pa menm ka alimante, e pa gen ond sitou pou Kanperen. Kanperen se yon zòn ke mwen ale ladan l souvan, mwen konn ladan mwen fè 15 jou, 15 jou mwen fè a, mwen pa ka tande fanmi m ki Pòtoprens, fanmi m ki Pòtoprens pa ka tande m. Se swa m ale kan yon zanmi ki gen Starlink, m al ti wifi. Enben, sa gen pou l fini. Aprè dosye avyon sa ki gen pou l rezoud la, kòmandan Rod Joseph, li menm, li voye yon kout chapo pou nou, li voye di nou ke pasyans, paske jan Digicel ap maltrete nou an, si li pa pran men li, gen pwobabilite pou pèp ayisyen mande pou yon lòt konpayi vin foule sòl la. Paske Digicel, li deal avèk lòt konpayi ameriken ki pèmèt li fè apèl entènasyonal, ok, tou sa yo, se de zopòtinite. Si Digicel pa rezoud pwoblèm sa, Ayisyen ap fè yon lòt konpayi foule sòl la. Ann tande yon ti brèf detay de kòmandan Rodeph li menm l ap bay. Ok, se te mwen menm Anesy Gary. E m pral vin pou Digicel. E ankò, konpayi ki genyen dosye, ki genyen sa nou rele Switch Tower, ki pèmèt Digicel opere an Ayiti a, m gen email m resevwa ke m pral nan pou pale avè w, m prale California. M pral California pou ke mwen menm pou m chita avèk konpayi ki gen Switch Tower a, nou menm pou moun ki pa nan domèn nan ou p ap konnen, se konpayi ki bay Digicel aksè pou li fè apèl entènasyonal, pou li konekte e n ap pral bay Digicel, lè nou fin rezoud pwoblèm avyon sa a, n ap Digicel 30 jou. Depi Digicel pa chanje pratik li, n ap ouvè, pou Leta ayisyen ouvè mache a pou lòt konpayi telefòn antre. Digicel 30 jou. Depi Digicel pa chanje pratik li, n ap ouvè. Pou Leta ayisyen ouvè mache a pou lòt konpayi telefòn antre. E la, konpayi, gen yon lòt rezo ki Meksik, e 2 konpayi sa yo ki pèmèt Digicel ka opere nan Amerik Latin nan, n ap mande pou yo fèmen yo, pou yo koupe tout biznis avèk Digicel paske Digicel ap fè yon kanpay abitrè. E la se sa l ap fè. Mwen m ap di nou sa. M pa di nou m ap vin chanje Ayiti. M pa kapab. Men m ba w garanti. Mwen menm avè efò m ap antame la Ozetazini, depi nèg yo gen ofis Ozetazini, avè pouvwa pèp sa genyen la nan men l la, n ap fè yo mache selon lalwa. E kote m ap pale avè w la, se yon bèl, jodi a se yon bèl maten. M ap, m resevwa.